tout moun. So, jodi a, m pral montre nou different fason pou itilize lalwa. So today I'm gonna teach you guys different ways in using aloe vera. M pral fè videyo sa an de lang. So, pran ti pasyans avèk mwen. So wi. N ap chèche plant lalwa, men yo al kache jiske la. This is my house. Sa se lakay mwen, nou gen plant lalwa. This is my house, we have a aloe vera plant here in Haiti. So, m pral koupe, m gen ti kouto m la. M pral koupe yon moso lalwa e m pral montre nou different kijan pou nou itilize la. Salye moun yo. Alo? Ok, se yon videyo m ap fè. Vini non, Mak. Jodi a nou pral koupe lalwa, m pral montre moun yo. Wi. Jodi a m pral montre moun yo kijan pou itilize lalwa, different fason. Men mwen m ki pral koupe l wi, Mak. Fò m fè. So, m kwè m ka pran pòsyon sa? Wi, wi, pran anba, anba koupe l. Anba, la? Wi, mwen koupe. Ou ka wè mwen k ap koupe? Wi, wi. Today, nou gen aloe vera, nou gen lalwa, e m pral montre nou different kijan pou nou itilize lalwa. I'm gonna teach you guys different ways to use aloe vera. And let's get ready, ann nou kòmanse. Ok, tout moun, kounye a nou pral kòmanse, m pral montre w premye fason ke nou pral itilize lalwa sa. I'm gonna show you guys the first way you can use natural aloe vera. La m ap fann li an de. Like this. Like so. Li trè slimy, li trè... Se yon plant ki trè diferan, men li bon pou anpil bagay, li bon pou tout bagay, li bon pou enfeksyon, li bon pou po, e li bon pou sante, cheve, sil, tout bagay. So, m ap pran konsa e m ap pran kiyè e m ap fè konsa avèk li. Kounye a m gen mòso lalwa nan men m. Ok. Kounye a, premye bagay m ap fè, m ap pase l sou figi m konsa. Yon moun ou dwòl e ou pa renmen bagay sa yo, bon. M pa konn sa pou m di w, paske bagay natirèl yo se pi bon pou ou. Nou fini ak premye pati an. Men w, ki deja gen tout lalwa sa, m pral retire cheve m e mwen pral pase li nan cheve m. Now, I'm gonna take, m pral pran yon lòt mòso lalwa. E mwen pral mete l nan tèt mwen konsa. Kounye a, si nou gen yon ti bwòs sousi, konsa, mwen menm sa m renmen fè, m pase l nan lalwa a konsa. Ka montre nou, konsa. E m pase li nan sil mwen, paske l ap ede sil ou grandi e vin pi long e pi epè. E pou moun ki pa gen sousi yo tou, ou ka pase l nan sousi w, men mwen menm mwen gen twòp. So, m pa bezwen sa. M pral di nou, se pou pran lalwa a, jan w wè l ye an, e mete li nan yon vè, ansanm avèk yon ti dlo, e pran l tankou yon shot chak maten, because l ap ede w, e l ap ede anndan w, netwaye anndan w, e l ap trè bon pou ou. Jan m di w li bon pou enfeksyon, li bon pou enflamasyon, tout bagay sa yo. Donk, m ta renmen ke nou tout itilize pwodui natirèl yo, pwodui peyi nou, pou nou ede tèt nou e fè lòt pwodui e montre lòt moun kijan pou fè l. E m swete nou renmen ti videyo sa a, li pa t twò long, men li pa t twò kout. E jan m te di nou, m ap pwomèt nou ke m ap fè plis videyo an kreyòl pou nou. M renmen nou tout, m renmen nou tout de tout kè m. So wi tout moun, kounye a lalwa fin seche nan figi m, m pral lave li. E m pral itilize yon cleanser ke mwen itilize de Arbonne, nou ka jwenn li isit si nou vle, m ap kite link lan anba pou nou. So mete 2 gout de cleanser. Mwen mouye figi m yon ti kal. E kounye a m pase cleanser lan konsa. Epi tou m ap fè menm bagay avèk cheve m, m ap mete shampoo anvan, m ap lave cheve a, m ap mouse li, epi apre sa m ap rense l, mete kondisyonè e vwala, cheve m ap trè bèl akoz de lalwa. Kounye a li trè enpòtan anpil presyon pou tapone figi w konsa. Cheve w lè w fin lave l, pa janm mete l nan yon sèvyèt ki konsa. Mete l plis nan yon t-shirt oubyen yon sèvyèt ki pa gen fib sa yo ladan l. Sinon cheve w ap vin vrèman, kòman pou m di sa, pouf, l ap vin pouf, l ap vin sèk e fason sa yo. So mwen fin lave figi m, fin lave cheve m, li trè bèl, pwòp, and mwen wè ke li pi dou nan men m tou e mwens sèch. Yon lòt bagay ke m bliye di nou, pandan m t ap fè lalwa devan nou, m bliye di nou ke li trè enpòtan pou lè w ap fè twalèt de bò w, kankou fanm ou menm gason tou, e li trè enpòtan ou mete yon ti lalwa nan dlo an avèk yon ti bikabonat epi ou lave pa anba w, li sipè bon. Wi, m vrèman kontan pale avèk nou and mwen swete ke nou renmen videyo m yo e yo ka ede nou menm jan nou ede m tou. So m renmen nou anpil, m ap pale avè nou byento.